Sa nou pral fè kounye a, nou pral montre nou kijan lè nan chak paj ou ye fòk li ta aktive. Tankou ou nan kontakte m la, li pa aktive, link lan pa aktive, men si w nan paj dakèy la, link lan aktive. Kòman nou pral fè sa? Pou chak paj ou ye, fòk link lan ki nan barre de navigation an, fòk li aktive. Ok. Ann ale, ann move. Premyèman, nou prale nan view. Nou prale nan view. E nan chak view, nou pral di sa. Sa vle di, lè w nan paj dakèy lan, lè w nan paj dakèy lan, fò ta mete yon varyab. Ann di li rele nbar. Answit, sa vle di nan barre de navigation. Answit, nou di li egal avèk home. Nou egal avèk home. Answit, pou kontakte m, pou kontakte m, ou mete menm variable lan, men avèk diferan valè. Ou mete valè sa ki se kontakte m, ok? An nou save li. An nou save li. Kounye a la, nou prale nan base.html lan. Answit, nou pral modifye l. Sa ki fè ki link lan aktiv, se akoz de klas sa ki rele active. Se akoz de klas sa ki rele active. Bon, kounye a sa nou pral fè, nou pral mete yon if statement kote ke w ap di ke si klas, si ou nan bar, ou si ou nan paj sa, l ap aktiv, ou di mwen si ou nan paj kontakte m, l ap aktiv. Ok, ann ale, ann ekri. N ap di ke si barre de navigation li egal a home, kidonk aktif. Men, fòk ou ka fèmen if lan, fòk ou ta fèmen if statement lan. Sa vle di, w ap di end if, ok. Sa vle di ke si li nan paj dakèy lan, l ap aktiv, men fò nou ta retire span sa, n ap retire span sa. E nou pral fè de menm tou pou kontakte m nan, n ap di ke si, ann kopye kole l, answit an nou mete l la, n ap di si li nan kontakte m, si, ann kopye kole l, si navbar lan egal a kontakte m, kidonk l ap aktiv. On lòt bagay nou pral fè ankò, ann nou wè si l mache avan sa. Ok, ann refresh li. Bon la, nou wè ke li pa mache. Ok, ann nou al verifye. Navbar pou kontakte m nan, ann al gade si e sa nou te ekri. Ok, la nou te fè on fot. Pou nou ekri nan nbar, nou ekri nbra. A di la fè on fot, ok. Ann nou gade pou nou wè si, ok, home nan li anfòm. Ok, ann nou, ok. La, li mache pou kontakte m nan. Men ann gade pou nou wè si li mache pou paj dakèy la. Wè. Ok, li mache ni pou paj dakèy la. Sa vle di lè w antre pou kontakte m, link lan li aktive. Sa vle di, ou pa nan paj dakèy la, ou nan kontakte m. Men si ou nan paj dakèy la, w ap wè link lan aktive. Ok, sa vle di nou anfòm la, nou anfòm.